se blende sèlman kòm machin ki sikile nan espas la. Dezyèm blende k ap vini. Ebyen se konsa bagay la ye. Se sèlman blende yo ki gen aksè nan espas la. Sa vle di blende yo menm. Blende yo k ap fè va e vyen nan zòn nan. Se konsa yo ye. Sa vle di se sèlman blende kòm machin ki gen aksè pou pase nan espas la. Sa vle di. N ap eskize fanatik yo. Mezanmi, n ap avanse, n ap avanse pou n kapab fè w gen yon ide anplis. N ap fè w gen yon ide anplis. Jan n ap gade a, sa se atè a ki sal konsa, sa se dlo. Sa se dlo, o nivo Bisantnè. Sa se dlo. Sa se dlo. Jan n t ap di w la. Sa se dlo. Sa se dlo nou nan espas sa la. Nou pa konn nou nan espas sa la pou n fè w viv. Pou n fè w viv kijan Bisantnè ye maten an. Nou nan espas la. Jiska mentnan nou poko jwenn yon kote. Nou poko jwenn yon kote. Nou poko jwenn yon kote pou n janbe. Nou poko jwenn yon kote pou n janbe. E n ap fè w viv. N ap fè w viv. Janbe a pa osi fasil pou nou. N ap fè estrateji. Sa vle di blend travèse a pa osi fasil pou nou. Ou kapab gade la. Se emergency nou pral fè pou nou janbe. Ok. Ebyen ok nou rive la. Nou twouve nou egzakteman nan mitan lari a, ebyen nou twouve nou nan Bisantnè la, nou wè pa vrèman gen vi nan zòn nan la, se sèlman grenn moun k ap deplase yo nan zòn nan ki prezan oubyen blende yo, se sèlman sa vle di grenn moun yo la ki gen mezi demi jounen an nan men yo pou yo kapab, nou kapab wè kòman sitiyasyon an prezante nan moman sa. Kote paran nou? Ebyen se konsa sitiyasyon an prezante, n ap raple w nou nan rantre Vilaj de Dye a, se la nou ye. Sa vle di nou konnen anndan vilaj la gen moun ki gen a mobilite redwit, lè n di a mobilite redwit, moun ki gen andikap yo, gen kèk moun anndan sa, nou pa rive konstate èske blende a ki deplase, sa vle di blende a li menm. Say, did you know protein may be the cause of